yo. Mache bay jèn yo zam. Jan pitit pèp la ap boule a, fò kòmanse boule nou tou. Lafontan, kisa w regle? Fò pale sa w fè wi pandan 8 jou a. Kisa w regle? Ki rezilta w bay nan 8 jou a? Kisa w fè? Okenn rezilta. Bann vòlè. Revolisyon! Revolisyon! Komisè gouvènman jodi a fè 8 jou. Kisa k fèt? Kisa k di? Kisa k bay kòm rezilta? Yo pa fè anyen. Yo pa di anyen. Jodi a, se la fami dezanklo, demen se fanmi nou l ap ye. Bann koken. Èske l nan jiridiksyon? Pa gen okenn rezilta jiridiksyon. Si yo tout te asime responsabilite yo, gen bagay ki pa t ap fèt. Leta se yon leta inivèsèl. Si yo tout te asime responsabilite yo, jounen jodi a, se pa sa yo nou t ap jwenn. Se paske yo tout, se lajan yo vin fè. Yo pa gen responsabilite lavi moun. Yo banalize lavi tout moun. Ke mwen menm, ke ou menm, pa gen nou youn nan peyi sa k ap viv, vi nou se pa sou kont bandi li ye. Vi nou se sou kont gang li ye, li pa sou kont leta. Nou pa bezwen met espwa nou, vi nou sou kont yon leta. Vi nou sou kont gang. Si w wè yo poko rive sou mwen, yo poko rive sou ou, yo k poko vle. Paske ke w anndan kay ou, ke w kote, bon, y al pran pakè. E mwen m avè w ki anndan yon ti kay ki pa gen yon ti kouto. Yo k pa chwazi vin pran nou. Bagay moun komisè sa yo, youn pa asime responsablite yo. Pa gen leta nan peyi a. Mwen menm pou mwen, se bandi yo k leta. Paske se yo k ap panse pou lavi m, se yo k ap panse pou lavi w. On manifestasyon pasifik nan lari, on moun ap mande pou vi l chanje, pou l ka jwenn manje. Nan tout peyi di mond, moun dwe manje. Menm lè w p ap travay, yo mete w kote sosyal pou nou kapab manje. Moun nan pran lari, li di l bezwen manje, li pa mande w pou fè l kado manje a non, pou desann li pou li, pou l kapab achte l pou l manje, pou l nouri tèt li, pou l ka siviv anndan peyi l. Li chwazi rete pou l viv nan peyi l. Li mande manje, lapolis, komisè, leta, yo voye al simen gaz sou yo al ba yo bal, tiye yon pil moun Okay mouri. Pandansetan, gang yo fè manifestasyon lè yo vle. Yo bloke zòn yo vle. Yo bloke kote yo vle. Kiyès k ap dirije nou? Kiyès sou kont kiyès nou ye? Afè leta a, sa pa egziste. Moun sa yo sipoze chache kote yo met kò yo, paske yo pa leta. Moun ki responsab leta, lè yo di yon moun responsab, ou tankou se yon paran k anndan yon kay. Vi m sou kont ou, vi w sou kont leta sipoze sou kont yo. Tout sa k ap fèt, manje w sipoze sou kont yo. Ayiti manje se yon liks. Lè w pran lari ou di w grangou, ou di w bezwen sekirite, moun k ap mete sekirite a, lè l pran lari yo pa fè l anyen, ou menm ki rele w di w bezwen sekirite, yo vide bal sou ou. Se sa k fè jounen jodi a, 2 pitit fi sa yo, Desanklou pase tout kouraj li, tout fòs li, tout mwayen l genyen pou l grandi yo, ki fè yo pase jounen jodi a. Yo te gen viza, yo te ka chita aletranje, men yo di e la pou yo kanpe goumen ak lavi a, avèk lòt ki poko konn li yo, pou yo fè yo, pou pataje konesans, pou yo pataje konesans pa yo a lòt yo. Men jounen jodi a, se asiste nou vin asiste fineray yo. Yo pa t malad. Yo pa t gen tèt fè mal, yo pa t gen anyen. On sèl pwoblèm yo te genyen. On sèl pwoblèm yo bay, on sèl defo yo te genyen paske yo chwazi viv Ayiti. Mwen santi mwen un peu agonize e paske le départ brutal de ces jeunes filles et ki kapab pwomèt anpil pou la nasyon paske daprè temwayaj mwen genyen de yo, se de moun ki gen yon fòmasyon akademik solid e ki t ap travay o sen de FJKL kòm nan enstitisyon administrativ FJKL. Yo se de moun memoran an dwa. Donk se de moun ki te ka itil peyi a a yon nivo ou a yon otre nivo, ki malerezman kite nou. E donk sa avèk yon santiman je dirais, de tristesse, e nou wè ke n ap asiste a fineray maten. Nou panse ke Leta dans son plus haut niveau, notamman sistèm represif ayisyen an, nou pran akt ke sitiyasyon sa pa ka ret ankò. Men remake ke gen anpil avanse k ap fèt o nivo konba kont ensekirite a, o nivo de la polis nasyonal, yo fè anpil efò, e nous autres au parquet, komisè gouvènman yo, nou genyen volonte pou nou kontinye fè pouswit legal kont tout bandi k ap simen dèy nan sosyete a. Defere yo pa devan ki de dwa pou ke nou rekeyi lapèn pou yo nan lè yo pa rive pou al jije e konfòme a la lwa. Donk, sètadi ke se siyal sa nou voye jodi a bay tout bandi, nou di yo se pou yo kòmanse kesyone tèt yo ke sa pa ka ret konsa e to ou ta y ap pran yo kanmenm, y ap trake yo epi yo reponn de sa yo bouche. Komisè Lafourcade, kilè nou pote rekipere pakè Pòtoprens? Je réponds à cette question bientôt. Èske gon lòt kesyon ankò nou ka poze mwen pou m kapab ale paske m pa pran tan ankò la?